Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou tounen back avèk yon lòt videyo pou ou kote ou menm ou pral wè detay ki gen nan Repiblik Dominikèn jodi a, kote imigrasyon ap kraze kay, mete moun deyò, mete Ayisyen nan lari. Monchè, se gwo koze pou wè mizè pèp ayisyen ap pase nan Sendomeng. N ap enfòme ou, gade, swiv videyo sa pou kapab wè detay. N ap gen pou nou antre nan Pòtoprens, kote bandi Izo Vilaj de Dye al atake, li tire 4 pitit mèt yatch la. Mwen kwè mesye yo te boule a, sa se yon lòt gwo bagay pou tande rèl fanmi sa ki wè, se yon lòt bagay. Mwen kwè n ap envite ou swiv ansanm avè ou menm ki pa t ko abòne, abòne a chanèl la, e pataje l bay lòt moun, e ou menm ki fè fanmi sa deja, mwen kwè, e m ap toujou konseye w pou rete konekte ansanm avè nou, pran ti chèz ou chita, ou menm ki te kanpe, e rale bout blòk ou chita pou nou al ba w nouvèl, nou pral ba w detay. Ann swiv ansanm avè m, e ou menm ki pa t ko abòne, nou pral montre w kijan menm pou abòne, pou kapab pataje l bay moun, e pou ti tan tou piti, pou kapab fè sa. Ok, nou di bonjou ankò yon fwa, nou tounen avèk videyo a, n ap wè kote imigrasyon antre nan zòn Ekolojika nan Repiblik Dominikèn, nan kapital la. Mwen kwè si yon moun ap viv nan kapital la, l ap konn ki zòn sa, e zòn anlè Hipódromo, e kote lapolis avèk imigrasyon li menm ap kraze kay, pran gwo gridè, ap kraze kay, mete moun deyò. N ap wè tout bagay moun yo, kabann, frijidè, tout bagay moun yo deyò nan lari a. E se yon lòt bagay, epi kamyon ap ranmase moun. Tout moun sa yo ki te anndan, paske pèp ayisyen an gon bagay l ap sibi la, sitou nan Sendomeng. E tout Ayisyen ki t ap dòmi, ki pa t ko leve, e imigrasyon antre, kraze kay, mete moun sa yo deyò. E moun yo gen ti kòb yo anndan, ti afè yo. Tout bagay, moun pa gentan konnen si imigrasyon t ap fè yo sipriz sa a. E gen plizyè zòn ki anote pou yo pase wè yo nan moman n ap pale avè w la a. Paske yo wè, menm midi nèg yo pa pran. Nèg yo ap bay sèvis. Nèg yo ap bay sèvis. Sa se yon bagay nou gen konfrè nou ki anlè a k ap fè nou wè imaj yo, k ap ban nou bon jan enfòmasyon de sa k pase a. E misye t ap vin travay tou. Li pa ka vin travay, misye ap travay menm kote ansanm avè m. E misye pa ka vin travay. Bon, mwen menm, m pran ti tan jis pou m kapab vin fè nou tande nouvèl sa, ou menm k ap swiv e nan Repiblik Dominiken, e nan zòn Ekolojika, zòn Hipódromo, e kote lapolis avèk imigrasyon e kontinye ap fè latwoublay, kouri dèyè Ayisyen, kit ou legal, kit ou ilegal, depi kay la gen Ayisyen ladan l, polis, imigrasyon pa gen lòt bagay y ap fè, se mete gredè pou yo kraze l, mete tout bagay atè. Nou gen de bagay ti malere yo pòdyab. E kote yo prale? Sa se nou manke dirijan. E tout sa k ap fèt la e dirijan nou k pa bon. Paske m pa kwè nan dènye tan sa yo la, epi pou jan Ayiti pa bon la, pou se konsa, pou Dominiken ap viv avèk nasyon sa, avèk nou menm. Paske nou konn kote nou prale nou menm. Paske Ayiti la, mwen kwè nou pral kite w pou swiv yon ti kal imaj, paske nou pa gen anpil, li anviwon 19 segond, w ap swiv, w ap wè kijan bagay yo ap travèse, paske li anviwon 2 videyo, men n ap fè yo fè yon sèl, w menm w ap swiv, w ap wè detay maten an, ki se jodi 24 fevriye 2023, kote imigrasyon li menm, li fè yon gwo travay, mete tout ti malere yo nan lari, ki pa konn kote pou y ale, sa yo te gen anndan, imigrasyon kraze yo, ti kòb, bagay yo te gen anba matla a, tout pèdi, epi lage tout moun de bwa kwaze nan lari, pa konn kote pou yo fè, ni si pou yo monte, epi imigrasyon ap ranmase yo, sa imigrasyon pran yo pran, sa k kouri yo kouri, imigrasyon pran yo, anbake yo nan machin pou depòte yo Ayiti, san moun nan pa manje, moun nan menm kòl, gen moun ki leve menm twalèt yo pa gentan fè. Paske pou wè jan de pwoblèm sa yo ap prezante, nou menm Ayisyen, mwen kwè fò nou ta met tèt nou yon fason. Ayiti, len ap manje lòt, pa gon fason menm pou viv, pou byen devan je nasyon pa w la. Dominiken an menm pa vle wè w tou. Paske, pa rapò de jan bagay sa ye la, pou yo dechouke tout Ayisyen la nan dènye tan sa yo la. E gen 3 zòn ki sible, mwen kwè, ou menm k ap swiv chanèl sa a, l ap posib pou tande l, pou pataje l bay lòt moun nou k ap viv nan zòn sa yo. E li gen e zòn ki rele Agua Loca, e se toujou nan Las Americas la, zòn sa li sible, yo di la gen anpil Ayisyen. Si gen yon Dominiken ki konnen li bezwen kay li, ki lwe yon Ayisyen yon kay ki ilegal, mete Ayisyen an deyò avan yo rive, apresa yo pap gen chans. Epi yo di y ap pran Ayisyen anndan kay, se kraze y ap kraze kay la, paske yo menm yo tou mache avèk jidepè, yo mache avèk gredè yo pou yo kraze kay. E yo di yo gen pou yo pase, e pase yon kote yo rele Riviera, sa se zòn kote Ayisyen fè la nèt, se Ayisyen ki fè zòn sa yo nèt. E avèk yon kote yo rele Pal de Sèy. Sa se zòn Ayisyen rete la nèt paske e gen yon fwa pase, Ayisyen anlè Pal de Sèy e te fè yon kouri dèyè nèg sa yo, menm Dominiken te mete ansanm avèk Ayisyen pou yo te fè yon rabat imigrasyon anlè a. Yo te fè yon pase anlè a, men bagay la pa t konsa, men fwa sa, yo prepare yon kou k ap vrèman di pou tout Ayisyen k anlè a, paske nan dènye tan sa yo la a, chèf imigrasyon fè soti yon nòt pou yo mete Ayisyen deyò, kenpòt jan yo kapab kraze kay, mete yo deyò, paske yo ba yo materyèl pou sa, yo ba yo gredè. Nou pral envite w menm gade videyo sa a, apre pou nou ka vin enfòme w e fason e nèg bandi izo yo antre nan kay la. Yo tire 4 pitit mèt chaloup la. Sa se yon krim, sa se yon gwo bagay ki rive nan peyi a. Epi tou, n ap gen pou nou sa yon lòt videyo pou ou ki konsène de imigrasyon nan Miragwàn kote e komisè Muscadin frape fò, e direktè e imigrasyon kouri bagay. Mwen kwè n ap gen pou nou enfòme nou lòt videyo, paske videyo sa ap twò long, nou p ap ka pot tout pou ou. Ann swiv ansanm avè m pou nou wè kote imigrasyon t ap bay sèvis maten an nan zòn Ecológica pou zòn Hipódromo. Mwen kon moun ki zòn nan w ap konnen, nan antre Wanbòch la, nan antre la Soledad de Wanbòch, se yon zòn kote imigrasyon e toujou bay pwoblèm, men maten an la se yon lòt bagay. Ann swiv ansanm avè m, e pataje videyo a, abòne ou menm ki pa t ko fè sa deja, e lage l nan 10 gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, pou plis moun kapab wè chanèl la, pou kapab ede nou avanse, paske nou menm n ap fè yon gwo travay ke ou menm, e se ou pou ede nou avanse avèk travay sa. Ann swiv pou nou wè kote imigrasyon ap bay sèvis maten an. Yo, nèg yo kraze tout ti kay yo, wè, men nèg yo ap ravaje. Men polis imigrasyon tou la. Lapolis. Operasyon dan, wi. Wè. Wè, kraze kay yo. Kamyon genlè pa gen moun. Oh. Pa gen moun monchè. Foul wi. Wè, yo kraze tout ti kay yo. Ti kay sa yo menm, w ap plis jwenn Ayisyen avèk Dominiken ki defavorize. Mwen kwè nou tounen ankò jis pou n kapab fè w viv lòt videyo a. Jis avan nou menm, n ap di w menm kite yon kòmantè pou wè sa k pase a. Èske ou wè kijan mizè Ayisyen ap pase nan Repiblik Dominiken? Pi gen moun ki Ayiti ki panse Menm ke yo tande nouvèl jan Dominiken ap maltrete Ayisyen, yo panse nou byen wi. E nou wè jan bagay yo ye la, e mwen kwè ou menm k ap swiv chanèl sa a, e pa neglije pataje l, pote yon solisyon avèk kòmantè pa w yo, epi se sa n ap swiv, se sa n ap tann tou. Chak moun ki fè yon grenn kòmantè, n ap gen pou nou reyaji, pou nou pote yon lòt nouvèl videyo pou ou pa rapò de jan imigrasyon yo menm ap maltrete Ayisyen nan Sendomeng. Sa se yon lòt bagay. N ap wè ti kamyon devan an, jan li plen Ayisyen, epi n ap wè kijan kabann moun yo, mebèl moun yo, tout bagay, chèz, tout moun nèt nan lari. Malerezman, e nèg yo la depi a 6 è di maten. Menm moun ki pral travay pa gen chans pou sove. Menm moun ki pral travay pa gen chans pou sove. Depi 6 è di maten, se moun sa yo k leve moun nan kabann. Se moun sa yo k leve moun nan kabann, imigrasyon k leve moun nan kabann, fè moun kouri pran yo met nan kamyonèt pou mennen yo Ayiti. Sa nou fè n ap peye. Ou konprann? Sa nou fè w ap peye. Mwen kwè ou menm k ap swiv chanèl sa a, mwen kwè ann swiv ansanm avè m pou nou wè detay, pou nou tande tou kri fanmi timoun sa yo, fanmi mèt chaloup la, Izo avèk tout baz li rantre, yo tire 4 timoun anndan an, sa se yon lòt bagay. Nou tande koze mezanmi. Nou tande koze. Mwen kwè ou menm k ap swiv chanèl sa w ap jwenn bon jan enfòmasyon epi n ap fè w wè imaj, n ap fè w tande tou kri e tout sa k ap fèt Ayiti e kon lòt bò dlo. E nou menm abòne a chanèl la epi n ap kite w menm pou w tande detay, pou w tande kri e fanmi moun sa yo e bandi Izo rantre lakay yo, li tire yo poutèt mesye yo boule nan yatch yo t ay vòlè a. Men, ou gen bagay nèg yo ap fè. Moun yo pa t voye rele yo. Konprann? E moun yo chwazi ay vòlè pou resevwa yon chòk. Rete nan ou menm, kote w pa ka vin chache mwayen pou tire revanj. E nòmalman, bandi Izo annik rantre, l al tire revanj epi se sa k rive. E medam e mesye nou di mèsi tout moun ki t ap swiv videyo sa a. Ou menm ki pa t ko abòne, m ap swete w menm abòne epi m ap kite w avèk videyo sa pou w vin tande e sa k ap pase e ankò e Ayiti kote bandi Izo li menm l al tire revanj jiskaske li tire 4 timoun e pitit e mèt chaloup la anndan lakay li, li rantre fè sa yè swa ki se jodi jedi 23 fevriye 2023 a, sa vrèman fè tris. E pataje videyo a, n ap tounen ak yon lòt videyo pou ou. Babay. 17. Li te bat sou 4 nèg yo ki te la. Lè m vole mi lòt bò nan lekòl la m ale. Lè m tounen ouvè baryè a, yo di youn atè a, sa poko mouri non. Yo bat dènye bal la nan tèt Kado. Kado ap ban nou ti galon dlo nan sa ta menm. Sa pa fèmen, a 7 è 32 minit. Nèg yo tire 4 moun. Yo tire premye nèg la ki yo te bezwen an, li pran 19 katouch. M pa ka konnen kòman yo tire l, ak kisa, ki tip de zam yo tire li. Bon, pa m nan tèlman kouri, l al mouri devan yon bagay fritay ki te la. Lè l rive la, yo tèlman wè m kouri ale, yo ba l katouch. Gen yon moun k ap talè a k ap di m, yo di chofè a, chofè a di, men salopri a atè a, nou poko pa fout fin touye l nèt, l ale kraze bay misye katouch pi rèd. Lè yon lòt moun gentan kouri, m ap chache kle machin pou m bay, m pa ka jwenn li. Sa e machin misye. Epi, lè pou l kouri, lè yo pou kouri avè l, pran li mete l nan machin, yo pa rive pi lwen avè li, deyò a, li mouri. Monchè, mwen menm, m pa menm byen konprann sa k pase a, paske m te anba a. Misye te devan an la, e ti tant sa, se la, se li k fè l pou l t al degaye l fè ti bay pyè li. Epi mwen menm, dlo, m gon dlo trete anlè a la, men m gon lokatè anba sa la. Sanble ke se misye ki annafè pou te, paske misye se te yon ansyen militè, m pa konn sa l te ye. Misye te gen nan prizon, men se madanm li m te anfèmen kay anba. Se lè misye lage la, m wè l parèt la, epi sanble m tande li te gon pitit li yo tire, epi gen san, m konn tande yo. Li di a bouch li fò l fè revanj pou l tire. Men lè w ap di sa, pafwa moun ap tande w. Lè w panse w pa wè l, li la. Kounye la, epi pitit mwen an chita ap bwè byè yo la. Men toutan m di misye pa rete, m pa renmen fason misye. Misye se yon nèg mwen pè zanno l nan zòrèy li, epi lè l ap soti l gon bagay, kòman yo rele sa? Yon fo dye. Non, yon fo dye. Li mete nan tèt li, li san bay isi. Epi lè kou l parèt la, li desann, li retire li, tèt kale kou wè mwen. Non, yèswa pandan mwen menm fin di la, m fè avan 7 è m moute la, m moute, m ale dèyè a, yon lòt moman aprè m tande katouch demarye, m pa menm konnen si te la katouch la ap tire paske m te jis dèyè. E lè m tande yo di Ricardo, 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 m gon pitit fi m la, ki di, bon, men Kado mouri, m pa tande l non, papa. Epi, lè m vin tande m ap desann, o, o, nèg yo tire kat moun. Yo tire premye nèg la ki yo te bezwen an, apre sa, pa m nan, yo bay pa m nan 17 bal. Eleman menm pran. Konbyen bal yo ba li? 17. Eleman, sa e lè jij depè vini. Y ap gade, verifye. Apre sa, eleman sa yo te bezwen menm nan, li pran 19 katouch. M pa ka konnen kòman yo tire l, ak kisa, ki tip de zam yo tire li. Bon, pa m nan tèlman kouri, l al mouri devan yon bagay fritay ki te la. Lè l rive la, yo tèlman wè l kouri ale, yo ba l katouch. Gen yon moun k talè a k ap di m, yo di chofè a, chofè a di, men salopri a atè a, nou poko pa fout fin touye l nèt la, li kraze bay misye katouch pi rèd. Lè gon lòt moun gentan kouri, m ap chache kle machin pou m bay, m pa ka jwenn li, sa e machin misye. Epi, lè pou l kouri, lè yo pou l kouri avè l, pran li, mete l nan machin, yo pa rive pi lwen avè li, deyò a, li mouri. Kounye a, gon lòt ki ti zanmi li, ki kouri rantre nan koridò a la, lè m gade m jwenn misye atè a, l ap soufri. Epi, m mande misye, ki kote yo ba w katouch la? Li di m bò pòt te la, l ap senye, li pa ka leve. Kounye a, m di nèg yo, pran twal mare l misye mwen. Pou l pa senye twòp. Li ale, ki bò yo te al lopital la? Lapè l mouri, kou l rive Lapè l mouri. Pitit ou a te konn gen kont avèk moun? Pa m nan? Yon nèg menm, jis li fini lekòl, menm a timoun lekòl, li pa janm konn nan anyen menm. Misye ap bwè byè la, depi m parèt, li mete byè l la pou tèt pou m pa wè lè l ap bwè. Pase l sèlman respekte m pou l pa ko bon lè m ap pale m di e sa pede bri avèk zanmi wa gentan konnen li konn ap rete la li gen gwo bagay kwafi yo bagay li konn ap fè ti son devan m di monchè pa bagay sa yo nan lè nou ye kounye la ou pa dwe antre la ap dizè onzè diswa e misye fèk marye la gon ti bebe. M te fèk wè ap antre avè l. Ki laj pitit gason w lan? 36 an. 36 an. Bebe l genyen ki laj li? Apèn 1 an. Konbyen mwa li genyen? 15 mwa, 15 mwa. Li gen 15 mwa. Timoun fèk ap mache la, fèk mache. Men. Sa, kisa pitit ou a ye? Paske gen enfòmasyon ki fè kwè gen yon polisye nan zòn nan. Se petèt yo t ap chèche. E enfòmasyon an di tou, moun ki pran 17 bal la, se polisye a ye. 19, e 19 bal li pran. Se e li ansyen polis misye te ye. E li ki te nan prizon.